hello, bonjou, bonswa tout moun, maten sa, aprèmidi sa, mwen pote yon bon nouvèl pou nou, e konsa m pote yon move nouvèl. M vle di nou konsa ke maladi sa k ap fè ravaj nan peyi a, m vle di tout kretyen k ap sèvi Bondye, tout moun ki kwè nan Bondye, paske pawòl Bondye di o dènye jou va gen anpil move boulvès k ap vini sou latè, latè va an boulvès, anpil bagay ap rive fèt, paske nou wè ke tan sa n ap gade kounye a, nou kapab di pou moun ki kwè nan Bondye, li pa lwen pou Bondye retounen. Ebyen ou menm ki la, ou menm ki pouko kwè nan Bondye, ou menm ki ap jwe avèk lavi w, m kapab di w konsa ke li pa lè, li pa tan pou nou jwe ankò. Paske nan moman sa, nan lè sa, paske Jezi pa lwen pou l vini. Menm jan y ap bay breaking news, y ap bay move nouvèl de maladi k ap fè ravay ki se coronavirus, men nou konnen pawòl Bondye di nan Sòm 91, li di moun ki chèche pwoteksyon bò kote Bondye ki gen tout pouvwa, anyen kenn maladi pa ka tonbe sou ou. Pa bezwen pè ni epidemi, ni maladi k ap tonbe, paske moun k ap veye sou nou an se Bondye l rele. Ebyen, avèk lapriyè, rete konekte nan Bondye, paske jan lemond ye la, lemond boulvèse, paske nou wè anpil moun, y ap fè anpil preparasyon pou maladi kowona, men yo pa janm fè preparasyon pou lavi yo. Paske nou gen pou nou mouri, jou dènye jou pase pa gen moun k ap rete vrèman vre, tout moun gen pou mouri. On sèl bagay ou bezwen fè nan moman sa, se ranje lavi w avèk Jezi, prepare lavi w. Paske nan lè sa, nan moman sa, li pa lwen, Jezi pa lwen pou retounen. Paske pawòl Bondye di pa di kilè Jezi gen pou l retounen. Li pa di nou ni ki lè, ni ki jou, ni ki tan. Men nou espere kanmenm, nou menm k ap sèvi Bondye, nou menm ki kwè nan Bondye, nou menm k ap rele Bondye ak tout kè nou, se rete nan Bondye. Ou menm ki poko ranje pye w nan Bondye, se kounya la menm, nan moman sa, nan tan sa, li pa lè pou jwe ankò. Lè sa se pou antre pi fon nan Bondye, antre pi deep nan Bondye, paske kounya la menm, nan moman sa la menm, aranje lavi w avèk Bondye. Menm jan w ap fè preparasyon pou maladi kowona sa, w ap achte dlo, paske pou kounya la nou wè anpil shop, tout bagay empty, nou pa ka twouve dlo, nou pa ka twouve tissue, nou pa ka twouve anyen prèske. Paske maladi sa k ap pwofetize la, maladi sa k ap pale kounya, fè tout moun an boulvès, tout moun boulvèse. Sèlman sa m ka di w, nan Sòm 91 pou tout moun ki kwè nan Bondye, Bondye di nan pawòl sa, li di, menm lè 10,000 tonbe sou bò goch ou, 10,000 agoch, ou pa bezwen pè. E li di ou pa bezwen pè ni maladi k ap tonbe sou moun gwo midi, ni epidemi k ap tonbe sou moun lajounen. Paske Bondye se li menm ki tout pwoteksyon nou. Ebyen, m deklare nan moman sa la menm ke tout maladi enkirab, maladi ki pa gen non, maladi k ap pouswiv, maladi k ap fè ravaj, m deklare ke maladi sa pa jwenn kò, li pa jwenn kò pa w pou l antre, paske nou kache anba san de lanyo. M deklare le sang de Jésus nan fanmi w, le sang de Jésus tout kote w pase, menm jan y ap di breaking news, breaking news pou maladi kowona sa, mwen menm m deklare le sang de Jésus sou ou kounya la menm, maladi enkirab pa ka jwenn ou, paske nou kouvri, nou kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa. Ebyen, ou menm ki poko abòne a chanèl la, abòne, kouri, subscribe, comment, share, like, voye mesaj sa ba yon lòt moun, yon frè, yon sè, di konsa ke prepare lavi l, menm jan l ap fè preparasyon pou maladi kowona sa. E m konnen avèk Jezi, maladi sa pa ka jwenn nou, paske nou gen pwoteksyon, nou kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa. Ebyen se sè nou Lovely ki te pale ansanm avèk nou, ki te pote kout ti videyo sa pou nou, ki di nou pa bezwen pè nenpòt kèlkeswa sa k ap rive a, paske menm lè lemond boulvèse, moun ki nan Senyè a, moun ki rete konekte nan Bondye pa dwe an boulvèse, paske nou konnen pwoteksyon divin nou se anba zèl Bondye li ye, anyen mal pa ka tonbe sou nou, paske pawòl Bondye di sa k avè nou an li pi fò ke sa k avèk mechan yo a, paske Lespri Bondye ki sou nou an li pi fò. ke maladi, tout bagay k ap vini yo, paske sa avèk nou an li pli fò. Paske nan Jezi, rete konekte frè m ak sè m, rete nan lapriyè, se pa lè pou nou jwe, se antre nan Bondye pi fon, pi fon, pi fon, paske nou nan move tan, paske Labib anonse sa nan Revelasyon, li di konsa ke gon move tan k ap vini nan dènye jou, nou gen pou nou wè latè boulvèse, maladi agoch adwat, anpil move nouvèl, lapwofesi ap akonpli, anben se nan dènye moman sa nou ye, lapwofesi ap akonpli. Frè m ak sè m, rete nan Bondye, ou menm ki nan Bondye, rete fèm, antre pi fon, ann priye, ann nou fon chèn ansanm pou nou kriye devan Bondye, pou nou mande Bondye gras, paske nou mande Bondye favè. Si se peche nou ki koz nou kapab nan moman sa, sitiyasyon sa, nou pa ka konprann jan lemond ye a, nou pral fè yon kri devan Bondye, ou menm ki pa konn priye, se rete nan Bondye priye, paske jou sa, nan moman sa, se pa lè ke l jwe ke l ye, se rete nan lapriyè, rete fèm, paske Jezi pa lwen pou l retounen. Ou menm k ap gade la, si w potko repanti ak lavi w, rete nan Bondye, konekte. Breaking news, Jesus is coming back. Jezi gen pou l retounen. Nou pa konnen ki lè, ki jou, ki tan. Epi yo pa konnen ki lè lanmò ap pase pran nou. Nou tout gen pou nou mouri. Paske se vwayajè nou ye. Ebyen, m ta renmen tout frè avèk sè m nan moman sa a, konekte nan Bondye, rete fèm. Avèk Jezi, nou va pote viktwa, anyen mal pa ka rive nou. Ebyen, ou menm ki fin gade videyo sa a, share li, comment, kite yon comment, kite yon like, kite yon like, kite yon comment, ou menm ki poko subscribe ki gentan gade videyo sa, m ap mande w pa kite fin gade videyo sa, pa kite videyo sa fini pou pa subscribe avèk videyo sa. Se zanmi nou, sè nou, Lovely Child of God. Ebyen, Bondye kouvri w, Bondye renmen w, m deklare le sang de Jésus kouvri w avèk tout fanmi w kounye a, ke tout maladi enkirab pa ka jwenn ou, paske ou kache anba le sang de Jésus. Le sang de Jésus sou fanmi w, au nom du sang versé de Jésus. Ebyen, pase bòn joune, bon maten avèk anba pwoteksyon divin le Senyè nou an. Ebyen, Bondye renmen w, Bondye kouvri w avèk tout fanmi w. Ebyen, ok, bye bye.